Ma sè, bonswa, kòman w ye? Èske w anfòm ou byen? Èske n anfòm? Bonswa, pataje live lan, byenvni, mete dife, mete dife, dife, fè l cho, fè. Bonsoir Madame Brenda. M pa konn se mwen menm. Kalita chérie, kòman w ye? Kòman w pase jounen an? Kòman sa te ye pou ou? Èske w anfòm? Kòman bagay yo ye pou ou? Kòman lè bagay te ye pou ou? Oh, my t-shirt all crossy. My t-shirt all crossy. Bonsoir. Retire, dekouvri kamera, silvouplè. Mèsi. Si nou gen mizik, silvouplè, retire mizik la avan dapèl, silvouplè. Avan nou vere da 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 da. Tirou tou, tourou tou. Bonswa, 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 bonswa. Ti nèg saj la. Ti nèg saj la, mèsi pou etwal ou. Pataje live lan pou mwen, se yon fason ka. Se yon fason pou kapab sipòte li. Cheri, fòk ou add mwen pou m ka rele w, paske, fòk ou add mwen pou mwen kapab rele w. Se jis fason sa pou mwen ka rele w, ok? Se pou add mwen pou m ka rele w. Fè demann yo, pataje live lan, byenvni. Jodi an, se 6 jen. Nou pran mwatye nan. Mèsi cheri, kòkòt, e pa pase w. 6, 0, 6, 6, 0, 6, moun k ap jwe bòlòt yo mèt al jwe boul sa, wi, 26, 20. 6, 0, 6, jodi an. Ti nèg saj la, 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 la. Pataje live lan, ok? E mwen konnen tout tomat vèt. Ou bèl anpil wi, Carlita chérie. Oh, m pa gen dwa m pataje. Kidonk, mwen pa gen dwa m pataje, se nou k pataje. Bon, n ap pede di rele, rele, nou pou rele wi, timoun. Ok, mwen rele ou, Aswè w p ap rele, Esther, ou pa janm rele. Jodi a 6, wi, ak 5 ou an, ou pa konn jou, men bò isi al chanje. Epi jodi a m al travay nan tout bagay mwen, yo mete 6, se byen bon, m ale. On est rendu à 6, 5, biou. Non, m al travay jodi a, tout kote m pase m ekri e 6 mwen mete. Iiu! M al travay, tout kote m pase nèt, mwen ekri 6 nan tout papye yo. M ekri 6. Bon, mwen m ale. M wè jou a anvan l rive. Bonswa, mesye. Mwen wè jou a, anvan l rive, se jis sa. Bonswa. Bonswa, kòman w rele, ki kote w ap swiv mwen? Èske w te pataje live lan? Non. Pa fè sa. Mwen fè sa, mwen fè sa. Men non. Mwen fè sa. Li t ap moute ak tout non. Pa bay manti. Li t ap moute ak tout non. Se sa poukisa w bezwen bay manti. Poukisa nou sipoze rele lan live lan nou pa vle pataje l? Pou ki rezon? M ap fè l, m ap fè l. Sa vle di ke sa nou bezwen nou just vin chache l, nou pa gen anyen pou wè avè m. Se konsa? Ou wè tout moun ki pataje l la, li tou moute avèk tout non moun nan, devan m nan la. M ap fè l, m ap fè l. Sa vle di ke se rele ou bezwen just rele ou just rele epi se ou s'en fout, hein? Se pa vre, se pa vre, m ap fè l. M ap pataje l pou ou. Bon m abòne cheri. Bon, nou tèlman difisil ayisyen, nou abòne nou pap jèm. Nou abòne paj la nou pap jèm. Ou wè lòt nasyon. Nou tèlman, m pa konnen, nasyon m nan se yon nasyon ki vrèman orijinal. Nou orijinal. Ok, bonswa, kòman w rele? Non pa m se Kenny Chéri. Kenny Chéri, Kenny Chéri menm ou rele? Yes. Ki kote w ap swiv mwen Kenny? Oh, m ap swiv ou m Ayiti depi Tigwav. Ok, ki laj ou Kenny? Mwen gen Non, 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 m pa vle mizik, m di sa, m pa vle. Jan manman nou m fout di nou pa rele avèk mizik nan paj mwen. 27 ans. Shit. 27 ans, 27 ans. M di nou piga espre yo fè, m di yo non, y ap restren paj mwen, m di non. Y ap pede rele ak mizik lan paj la, espre yo fè wi. Lè kòman, ki kòman, a kisa sa sanble? Kòman ayisyen fè pa gen klas sa? Kòman ou pral fè rele lon live, ou pral pale ou met yon gwo djaz dèyè w. Si w pral lan bal, al lan bal. France chérie, kòman ye kòkòt? M anfòm, m anfòm. Ok, ou gen pitit? Non. Kisa w fè nan vi w kòm aktivite pwofesyonèl ou? Une autre fois encore, partagez s'il vous plaît, partagez la vidéo s'il vous plaît. Kisa w fè nan vi w chouchou? M aprann plonbri, Windows, an twazyèm ane dwa. Oh, an twazyèm ane dwa? Yeah. Dakò. Kidonk ou selibatè? Wi. Ok. Ki jan de relasyon w anvizaje? Oh, ok. Yon moun ki vle fè yon relasyon serye, yon moun ki kenbe tèt li, ki respekte tout li menm. Yon moun ki pa maledve. Wi. Yon moun ki nan sans mwen. Yon moun ki nan sans mwen. Dakò. Fizikman palan, ki jan de fi ou renmen? Ki jan de fi? Ah. Bon, m kapab di ki jan de fi ke m renmen. Sa m pa pral di ke se nan wotè moun nan, ni se nan bote l. Alo? Atann cheri. Alo? Alo? Pardon? M ap pale chouchou. Wi. Ki jan de moun ke m vle? Yon moun ki sou bagay serye. E relasyon long distans pa pwoblèm pou ou? Long distans? M pa rete kwè sa. Pa rete kwè l pwoblèm pou ou? Non. Ok. Ou gen 27 an, yon moun nan ki laj ou ta renmen rankontre nan wout ou? Ki laj? Fòk li ta pi gran pase m. Fòk li ta pi gran pase w, ou renmen moun ki pi gran pase w? Wi, wi. Sonje m di silvouplè, piga nou rele avèk mizik sou paj la. Si yon moun rele avèk mizik sou paj la, m ap retire w sou paj la paske m ap wè se tankou espre w fè. Yo fè paj la pa, Facebook, lè Facebook konn li mete la pa se mwen menm ki konnen. Ok, fòk moun nan ta pi gran pase w, pa egzanp nan ki laj? apati de 27, 28. Non, ok, pi gran pase la, se pa anpil. Ok. Men wi, non, lè m di w pa, li ka kontinye, wi, jiska 34. Oh! Alon timoun dezòd. Se pa vre, se pa dezòd. Ok. Ok, kòman moun ka antre an kominikasyon avè w? An kominikasyon? Moun nan ka ekri m sou kont. E bay non kont lan. Non kont lan se Makeni Fanfan. Makeni kisa? Fanfan. Pataje live lan timoun, si nou fèk rive pataje l. Ti nèg saj, pataje l pou mwen cheri. Ok, mèsi chouchou paske w te patisipe avè m e mèsi chouchou. Dakò, mèsi. Yon lòt fwa. Dakò. Ou rele lan live, ou pa pataje l, ou pa fè anyen. Se grav. Se grav. Ti nèg saj la, salut, kòman w ye chouchou, ou anfòm? Èske ou anfòm? Jesus. Mèsi, woy, m bloke yon moun pa aksidan. Leslie, m bloke w pa aksidan, chouchou. Mwen bloke w pa aksidan, Leslie. Se pa aksidan. Se jis, se aprè m al debloke w. Rele silvouplè, ti nèg saj lan rele. Oui. Salut, Madame Brenda. Yes, pa rele avèk mizik cheri. W ap fucked up paj la. L deja fucked up deja, nou fin gate. Mizik, m pa rete kwè ke, m pa rete kwè ke m t ap fè yon dezòd konsa. Ou te vin avèk gwo mizik lan talè. Se pa t mwen menm, se pa t mwen menm. Oh, bon m wè mesye mwen menm ki voye w alo di m sa. M di sa tout la sent jounen, pa vin avèk. Non, se yon lòt mesye wi, m t ap swiv, se yon lòt mesye, se pa t mwen menm non. Mwen menm ki pran m ki voye l ale wi. M twonpe, m pa kwè se mwen non, paske m pa gen mizik kote m nan vre. Ou fè m ri wi, se pa mwen, se serye. Non, choz seryez, m pa gen mizik kote m, m tou sèl. M pa gen mizik. Gade l ap ri mwen, se serye. Ou bon, ou bon. Non, men se pa bon, mwen jis di sa ki verite, m pa gen mizik vre. Tout moun wè te wè l wi. Bon, m pap plede. Ok, èske w te pataje live lan dabò? M sot fè sa nan anviwon 4 ou 5 gwoup. Se serye, m pa ka ba w manti. M fin debloke l pou mwen nan telefòn sa. M pap fè sa. Non, debloke l pou m ap ba w telefòn nan. M konn ki moun Leslie l rele. Non, m pa ka debloke l non. Kounye a m bloke l pa erè. Voye sa ale chache paj la. Kòman w rele? Bonswa, ki kote w ap swiv mwen? Bonswa, non pa m se Kency, m ap swiv ou depi Ayiti. Kensley? Kency. Kency? Wi. Ki laj Kency? E nou genyen 35 an. Non, non, lòt paj. M pa tande non chouchou. 35 an. Kisa Kensley fè? E nou se yon plonbye, karelè, enjenyè an topografi epi operatè pwa lou. Dakò. Ou gen pitit, mesye? Wi, nou gen pitit. Nou gen 2 pitit. Ok. Yon fi, yon gason. Ok. Depi kilè ou pa viv avèk manman timoun yo? E Nou gen 2 zan kèlke mwa. Kounye a w ta. Pardon? Ou wè ki paj, se pa vre? Ban m chèche l ba ou. Ou, depi kilè? Nan paj sa. Kent li rele Leslie. Gary, yon Gaby, yon bagay konsa. Ok. Pa konn si w ap ka fè sa ladan. Ki jan de relasyon w anvizaje, mesye? Bon, nou bezwen yon zanmi paske kote ke nou ka pale, youn vin konn lòt, epi aprè, e sa k ka fèt la, va rive fèt. Nou pa pral di kounya nou bezwen yon relasyon ni mennaj, ni yon relasyon serye, paske m panse ke se ofiyamezi nou youn pral konn lòt, epi sa k ka fèt la, va rive fèt. Debloke tout. Non, m pa wè moun non. Ou pa wè moun ki bloke an? Non, ou pa wè nou an dirèk. Wi, men w ap wè moun ki bloke, ki lis moun ki bloke yo. Non, paske m pa konn moun nan, m pa wè moun non. Talè wi, m bloke l pa erè. Men m konn wè tout lis moun yo. Gen kote yo ye anndan paj la, tout moun bloke nèt yo. Anndan nèt. Men ok, m a chache l aprè, m a debloke l aprè. Dezole mesye, pa fòt mwen. Bon, pa konn non. Li, m konnen li rele Leslie. Leslie Gaby. Ok. Wi, ou bezwen yon zanmi paske ou poko prè kounye a pou yon relasyon a l'avenir, li ka devni. Wi, paske m panse ke se fur et à mesure nou youn pral konn lòt, epi si sa mache preyalableman, epi sa k ka fèt la ap fèt. Paske mwen pa vle pral di yon moun wi mwen vle yon moun epi le moman de foli epi pou sa pral rive nan wout pou l kanpe. M panse otomatikman m gon moun ke m zanmi l, li konnen m, mwen gen kowòdone l, li gen kowòdone m epi nou pale, youn vin konn lòt. M pa di nou pral konnen youn lòt a 100%, men ap gen dè zabitid kote ke nou youn pral konnen kèlke choz de youn lòt. Wi, ok. E, wi, wi, e, nòmalman, mwen kote w ye Ayiti? E, mwen se moun nan sid. Mwen se moun nan sid, mwen soti Saint-Louis du Sud. Dakò. Dous, dous, wi. Talè, mèsi. Ala koze. Hola. Dakò. Medam, si nou ta bezwen yon zanmi, si nou ta bezwen yon moun pou pale, mesye. Men, madam Brenda, e, fòk moun nan omwen li ka gen 2 ou 3 zan, jiska nenpòt 5 an anplis mwen. Oh, wow. Ok. E fòk li gen pitit e fòk li gen yon sans de responsablite. Ok, Paske vizaj mwen parèt jèn, mwen pa jèn vre. Ok, sa vle di ou bezwen yon moun ki gen omwen 2, 3 zan anplis ou, se sa? Jiska 5 an tou, sa pap deranje m. Ok. Donk, medam, tout mesye ap mande fi ki pi gran pase yo. M pa konnen si gon sekrè ladan l. Si gen yon sekrè ladan l, alò, nou menm ki konnen, moun nan ka kenpòt kote, li ka Ayiti, li ka Sendomeng, li ka kenpòt kote, li ka ekri w, se sa? Nou pa gen pwoblèm, nou open pou whatever kote moun nan ye a. Kèlkanswa kote, Brezil, Chili, kenpòt kote w ye. Kenpòt kote. Omwen, bon, m pa gen pwoblèm si l Brezil, m ka monte Brezil nenpòt lè, mwen ka monte Chili nenpòt lè. E sèl nan gran peyi yo m pa ka ale. Ok, ou ka ale nan lòt ti peyi sa yo, kenpòt lè. Alèz, nenpòt lè. Dakò. Men, bon, m pa konnen, kòm ou konn di moun pa reponn kòmantè, m on moun ki mande laj mwen, m ka ba li l? Nou ka ba li. Sa li sou vye kòmantè, m pa renmen lè moun yo ap. Ebyen, nou genyen 35 an, wi, pou moun ki solisite l la. Wi, paske m pa renmen moun yo reponn vye kòmantè, m ap pran bagay m vle paske m wè sa. M wè rad la plede moute sou. Rad la vle fè m wont, kwa. L ap plede moute, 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 moute sou. Ok. Wi, moun nan mande ki laj ou, m te wè moun nan, wi. E wi, mwen reponn li, wi, mwen di l nou gen 35 an. E si l vle, si yon moun enterese, li mèt antre nan box mwen ki se Ti Nèg Saj la, trè senp, epi m ap ka fè echanj kowòdone avè l. Si nou rive gen yon lyen amikal, m ap box ou osi pou m di w ke mwen menm a entèl nou gen konvèzasyon e si sa mache pi m ap di w men sa k la, men sa k la, men sa k rive. Dakò. Yon moun ki ta renmen yon zanmi, se enpòtan. Lè yon gason di sa, gen chans pou l fè yon bagay serye. Sonje peyi pa fè moun, zòn kote moun nan ap viv lan pa fè moun. Toutan w rankontre avèk yon moun, nou rankontre, nou pale, nou fè zanmi, nou vin gen yon kominikasyon, nou zanmi dabò, se pi fasil pou nou gen yon pi bon relasyon paske youn vin konprann lòt, epi se blese nan pase nan relasyon. Toutafè, paske mwen te nan yon relasyon ki dire prè de 18 an. Ex mwen, mwen renmen avè l lè sa mwen kwè mwen t ap fè senkyèm segondè, li menm li t ap fè mwayen 2. Premye pitit mwen avè l gen 15 an. Dezyèm pitit mwen, nou kite pandan mwen t al wè l Brezil epi mwen rebak Ayiti, epi li ansent, nou separe. Tou pandan l ansent li mande m kite. Epi kote l ye kounye an? Li Brezil a tout pitit li. Epi ou menm ou Ayiti? Of course. Ou pa deside, ou pa deside rete Brezil, ou pa t renmen Brezil pou w abite? Non, mwen pa deside. Mwen te plis ap fè ti vire won pou m chèche kote sa pi bon. Dakò, ok. Pa gen pwoblèm medam, m espere ke nou tande kòman bagay yo ye. Yon moun ki prè, si yon moun ta anvi rantre an kominikasyon avè w, kòman moun nan ap fè rantre an kominikasyon avè w? Li mèt antre nan inbox mwen ki se Ti Nèg Saj la, epi m ap ba l kowòdone m, ok, epi n ap pale an prive. Dakò. Nenpòt sa k sòti tou, m ap prive w osi, si w ban m otorizasyon, pou m di w ok, men ki moun ki konn nan live la ke mwen menm avèk li, nou nan kominikasyon, men kisa k fèt, men kisa k pa fèt. Dakò, pa gen pwoblèm. Alò, medam, si nou enterese avèk Ti Nèg Saj lan, paj Facebook li se Ti Nèg Saj la. E si nou enterese, se jis ekri li pou nou kapab pale ansanm avè l, pou nou kapab mye konnen kiyès li ye. Toutan gen plis kominikasyon, gen plis chans pou yon relasyon ki serye. Relasyon ki baze sou kominikasyon, deja konnen sa se yon gwo kle li ye pou konnen moun nan. Ou pa ka konnen moun nan plis ou pa Sa se yon, sa fè yon kakofoni. Men moun yo tande sa mwen di sa, wè si wè paj mwen pa fè moun, se poutèt sa, se pou son yo. Son yo. Facebook ban mwen yon pakèt avètisman. Avètisman, ok. Mwen di moun yo non, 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 yo pa tande sa, yo pa tande. Tout moun gen paj yo nan fason pa yo. Ou pa konn ki kategori paj mwen gen. Mwen di non, si w rele avèk sa vle di m ap bloke w, se espre w fè, se voye yo voye w, se yon moun ki pa renmen m ye ki fè w fè l. Paske mwen di non, li pa bon. Nou pap itilize tèm voye a non, e moun, pafwa moun yo konn enkonpreyansif, ann pa di voye paske. Se fasil paske moun nan tande ou di l sa. Se mwen ki mèt paj ap di m konsa, kòman fè zòt fè l, sesi fè l, ti Pyè, ti Jak fè l. Ou pa konnen ki paj mwen genyen. Ki paj, vwala. Avèk Facebook. Ou pa konnen sa, ou pa ka kounye a se pou di m kisa pou m fè. Ki moun ki t ap gen yon live, t ap renmen mete gwo mizik danse. Non, m pa kapab. Ok, se ti nèg saj lan medam, si nou enterese ekri son bèl mesye. M pa konnen anndan, mwen pa konnen kiyès li ye. Mwen pa konnen anndan li, mwen Bon, pa e konnen kiyès li ye. depi mwen leve timoun toujou tande moun yo di sa, e sèl pa konn vante tèt li di l sale, men e nou trè konpreyansif, nou respektye, e dans un premier lieu, nou prè pou n kolabore. Si fi ap fè 1, pandan l ap fè 1 an nou prè pou n kole avèk li pou n fè 2. Ok? E nou pa di ke nou pral fè jeran yon fi non. Si l ap lave nou ka rense pou li. Si l ap lave nou ka fè manje a kite pou li pou l manje. Si l al travay se nou ki nan kay la nou ka prepare tann li. Jan l ka fè l la nou fè l osi. Wi, se sa. Se sa ki, se sa ki yon bon mari tou. Paske se fi an pa sipoze fè tout sa ki gen nan kay lan pou kont li, pou ou menm pou pa touche anyen. Gen anpil moun. E Ok. Gen anpil moun ki pa konprann bagay la konsa. Ou konprann? Kidonk, se sa. Ya. E medam, si nou enterese, di nou enterese, nou bezwen moun, pa bezwen, pafwa ap chèche yon moun, mwen konnen gen moun, kèlkanswa kote moun nan ye a, yo bezwen yon moun. Mesye an kapab al wè w kenpòt kote. Li ka pa ka ale Etazini, Lafrans, Kanada, li ka pa ka ale. Wi, but mwen kapab, wi, paske mwen konn antre le Mexique, lè m vle, depi m vle Mexique, mwen antre Mexique. Kan m enterese m vle antre USA, m ka pa gon viza, men m ap rantre kanmenm. Oh, sa vle di ou ka rantre Mexico. Trè souvan, trè souvan mwen, trè souvan mwen Mexique, de trè trè souvan. Ok, kidonk, ou gen papye Mexique, si tankou moun nan ka pa. Bien sûr que oui. Wi, wi, mwen gen rezidans Mexique, mwen gen rezidans Brezil. Oh, ou gen rezidans Brezil, ou gen rezidans Mexique. Kidonk, si moun nan te ka, si ou kapab, ou kapab rantre Mexique, epi moun nan ale Mexique, epi n al pase yon vakans, n al rankontre tout sa, si moun nan Ah wi, brèf, ou konnen anpil fwa, fòk se mwen ki ta pou gen mwayen pou m fè biyè davyon, pou m fè yon ta de choz. Se pa tout fi k ap asepte envesti pou l vin fè vakans a yon nèg Mexique. Non, vrèman, Sa ladan. gen moun ki konprann sitiyasyon an, si moun nan konnen ke ou p ap travay, gen moun ki konprann sitiyasyon an, konprann? Men si toutfwa moun nan, si toutfwa moun nan ta eseye, ta vle rankontre avè w, epi moun nan pa konnen kòman pou l rankontre avè w, li pa vle al Ayiti, Meksik se yon kote tout moun bezwen al fè vakans. Ou pa konprann? Wi, paske de la etan Repiblik Dominikèn, yon biyè Mexico pa koutre m anpil kòb. Dakò. Kidonk, si w deja gen rezidans Meksik deja, ou gen rezidans Brezil, kidonk, gon pakèt bagay ki yon jan pi fasil pou ou konprann. Dakò. Kidonk, yon moun ki enterese avèk ti nèg saj lan, ti nèg saj lan lan kay la, epi ekri li timoun, se yon bèl mesye. Mwen pa konnen anndan non lòt fwa ankò, se yon bèl mesye, mwen pa ka di mwen konnen mesye an, tout moun se sou live lan mwen rekonèt yo. Mwen pa ka di wi, m pa yon moun ki fake, men m konnen nou renmen sa anpil ayisyen, moun ap ba nou fo pawòl, ap di wi m konnen l, kòman m pral fè konnen tout moun ki sou yon live, non, m pa ka vin avèk yon moun ki annik wè m sou yon live pou m di w mwen rekonèt moun nan, moun sa se yon bon moun, moun sa pral fè yon relasyon serye, mwen pa konsa. Ou pral pale avèk moun nan, epi moun nan pral di w kiyès li ye, se konsa tou ou menm ou pral pran yon desizyon final avèk moun sa. Kidonk, m konnen anpil nan nou pa renmen m de nos jours, se paske mwen toujou pale bagay yo klè e jan yo sipoze ye an. Mwen mete m nan plas tout moun ki pral pale avèk yon moun sou live lan paske m pa ka di w wi mesye an se yon bon mesye, wi mesye an se si, wi mesye an se sa. Kidonk, yon moun. Alò, sa se pou ke mwen pwouve w, sa se de prèv tanjib e palpab, e rezidans. Dokiman yo pa ka mete yo nan live lan, Facebook pa vle, se idantite. Ah, ok, dakò, je m'excuse. Wè, non, ou pa konnen sa. Se sa fè m di w pa ka, paj mwen, li vrèman sansib paske idantite yon moun li prive. Li prive, dakò. Eskize, eskize, ok. Non, pa grav, pa grav, ou pa t konnen sa. Ok, yon moun ki enterese avèk mesye an, li gen rezidans Brezil, rezidans Chili nan men. Yon fi ki enterese ansanm avè li, se jis ekri li. Se konsa w pral mye konnen avèk kiyès ou t ap pale an. Byen fasil w ap mye konnen l. Imajine w, yon gason ki deja vwayaje deja, li gen yon pakèt opòtinite paske l konnen kijan bagay yo ye deja. E konsa tou moun sa ka devni yon bon mari pou ou, l ap konprann, li konprann sitiyasyon yo, ou menm ki bezwen yon moun. Ekri ti nèg saj lan kounye an. Ti nèg, paj li an rele Ti nèg saj la. Ok? Ti nèg saj la. Kidonk, si tankou ou ta renmen ansanm avèk ti nèg saj la, ou p ap gen pwoblèm. Li ka rantre Meksik epi li tou rantre Etazini. Li vin jwenn ou si toutfwa sa mache pou li, li vin jwenn ou. Alò, mesye, ti nèg saj la, mèsi paske w te la ansanm avè m. Dakò, mèsi. Si w vle pale kèlke pawòl ankò. Non, bon, mwen panse mwen ok, mwen remèsye w tou paske w te resevwa m nan live la, paske mwen gen prè de 3 mwa m ap swiv ou, m pa janm ka antre nan live la, li toujou difisil mwen, bon, jodi a mwen jwenn opòtinite. Paske w genlè te rele an dezyèm, yon moun te rele an premye, ou tande. Non, mwen gen, se pa plis sa non, mwen se yon moun ki yon ti jan timid tou, anpil fwa se rezon sa k fè m pa antre. M vrèman timid. Men jodi an la, m wè tout ale paske ou pale san okenn pwoblèm. Wi, bon, nou, se konsa lè w bezwen, ou oblije mete kran. Mèsi cheri m yo, nou twouve cheve an bèl, e menm cheve k konn nan tèt mwen an, wi bebe m yo. M sot mete l la, wè m mete l, li pa gen cheve trese ladan, m jis annik depoze l nan tèt mwen. Ok, m konnen nou sa, nou renmen bèl tèt, nou renmen sa, men nou p ap Non, non, se vrèman, se vrèman, tèt la bèl. La fwa dènyè mwen te wè w kay zanmi w lè w t al fè cheve a, bon, kòm toujou, l toujou bèl. Mèsi. De rien. Ok, ti nèg saj la. Dakò, mèsi, sa fè m plezi. Mwen bay yon lòt moun chans lan. Dakò, e mwen, dakò, mèsi, sa me fè plezi. Dakò, ti nèg saj la. Mèsi bokou tou paske w te pèdi tan w pou te kapab. Angèle chérie, kòman w ye chérie? Bon, kite m fè l, kite m fè l paske m te gen dwa rele w pa resevwa m. Se mwen ki pou remèsye w. Sa fè m plezi, m remèsye tout moun anba live la. M pa yon moun ki di m yon mo ki deplase. Yo tout resevwa m byen. M remèsye tout moun. Wi, paske se sa. Gen medam yo renmen bo ti gason. Yo pa sa, depi yo renmen bo ti gason, yo santi yo prale kout kanmenm. Dakò, mèsi. Tchaw, tchaw. Dakò. Bonsoir monsieur, ki kote wap swiv Blenda, kòman w rele silvouplè? Non pa m se Kendy. Parèt vizaj ou byen silvouplè mèsi. Sa fè m plezi si w ranje telefòn nan byen pou m kapab wè w omwen. Lova, hello Lova, kòman w ye? Bonsoir Kendy, kòman w ye? Yeah, come on! Gwayil gwo soulye pa rele nan live mwen avèk mizik. Mwen di sa, m fucking di sa m ap pede fè l. Pa rele nan live mwen avèk mizik. Pa rele nan live mwen. Ap antre nan janm manman nou, si n ap antre nan live mwen avèk mizik. Tande di twòp. Pa rele nan live mwen avèk mizik, ok? Silvouplè, pa rele nan live mwen avèk mizik yon lòt fwa ankò. Tankou se espre yo fè. Oh. M preske kite sa paske se espre fè. Yon moun ka di w sa, e menm jan w ta pral lakay yon moun wi. Ou pral lakay yon moun, moun nan ka di w pa antre lakay li avèk soulye, se menm jan. Paj lan se mwen k mèt li, pa rele lan live mwen avèk mizik silvouplè. Èske paran w pat konn di w lè w te timoun, pa rantre anndan kay moun, al lakay moun avèk chemizèt sou ou, se de menm pou mwen. Paj mwen pa m, live mwen pa m, se mwen menm pou ki mete lwa m ladan l ok pa vin di m e ti ja te fè l ti jan k te fè l se li k konnen ki biznis li genyen ki paj li l genyen ok ou pa ka ap di m konsa se pou e ou pou vin ban m dwa nan paj lan mwen di w non mwen pa resevwa moun avèk mizik pwen bar. Se espre yo fè, ou wè kòman paj lan pa ka fè moun sa, si m te ka moutre nou kòman Facebook mete yo, mete, mete yon pakèt an, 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 bagay avètisman sou mwen poutèt sa, paske son yo gen copyright, ok, son yo gen copyright ladan yo, mwen menm paj mwen an li sansib, l ap pran copyright kenpòt mwayen, nan kenpòt fason, kenpòt son k antre ladan l ap pran, mwen di, pa rele nan paj mwen avèk mizik. Èske se mizik mwen pa renmen ki fè m pa janm pase mizik? Poukisa m pa janm pase mizik? Èske se mizik mwen pa renmen? Wi mwen renmen mizik, men li enposib pou m ajoute mizik sou paj mwen. Wilguens Pierre fè demann nan. Ou pa ka rele silvouplè rele w map rele w kounye a. Um, tounen apèl ou an vè kamera silvouplè. Tounen apèl ou an vè, tounen apèl ou an vè kamera silvouplè, mèsi. Mwen rele m la, li pa jwenn mwen non. Pardon? Wè m? Kòman m ap fè wè la? Si w chwazi pran audio, kòman m ap fè wè chouchou? Pran, retounen apèl ou an vè kamera. Mete limyè, silvouplè. Nou fè m pale twòp. Nou pa ban m manje, team. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye ti chouchou? M anfòm wi, e ou? Très bien. Ou konn tonton ka fou pou Blenda, mezanmi timoun. Ok, bonswa chouchou, kòman w rele, ki kote w ap swiv Blenda, ti pitit? Yeah, mwen rele Johnny. Ki laj Johnny? 23 ans. Evens ou ka di sa w vle, si m met paj mwen, mwen di moun pa rele sou li avèk mizik. Se ou k konnen kòman paj lan ye. Èske m renmen mizik mwen pa renmen? Èske se m renmen mizik mwen pa renmen? Ki fè m pa janm mete mizik sou li. Mwen di non moun yo fè espre, yo fè espre, yo fè espre. Lè m pa ka live sou li ankò, se mwen menm k ap rete m p ap ka live sou li. 23 ans toujou, kote w ap swiv Blenda? Yeah, Cape Cod. Anpil nan nou pa konnen kisa ki genyen nan Facebook. Nou gen paj nou mete mizik sou li, sa se afè pa nou. Ou pa konprann? Mwen menm ou paj pa m nan ka pa ka resevwa mizik. Lè mèt mizik yo ekri Facebook pou yo retire paj mwen an, kisa m ap fè? Ok, si w vle, Evens, on moun soti, lòt moun ap vini, lòt moun ap vini. Ou wè konbyen moun ki gen la, gen 92 000 moun la. Moun ale, lòt moun ap vini. Moun ale, lòt moun ap vini. M ap bloke w, ou p ap janm vin pale tenten la ankò. Anvan w retire tèt ou a, m ap bloke w. Paske paj mwen se mwen ki mèt li, w ap vin pale m tenten ladan l. Paj mwen se mwen ki mèt li. W ap vin pale m tenten ladan l. M pa di w rete, m pa di w pa rete. Yon moun ale, lòt moun ap vini. Ki kote w ap swiv mwen ti cheri? Yeah, m di w Cape Cod. Ok. Kidonk, ou gen 23 an, ou selibatè, yon timoun ou ye, yon timoun lekòl. Pa A 23 an, ou ka fè relasyon, chouchou? Ya, m ka toujou rele, paske pa fòseman e yon moun mwen bezwen non, men m still rele paske m pa gen moun tou, m rele. Èske w panse w ap fasil jwenn yon timoun nan laj ou nan life lan? M pa konnen alò non, kanmenm, sa ka tou fèt. Ok. Style. Gon bann ayisyen k toujou pa renmen pase moun dwa. Nou rive lakay moun n ap pale moun nan kòman pou l fè. Facebook lan se paj mwen, mwen se pwopriyetè l, li se pa m, se mwen k pou pale kòman sa fonksyone. Yeah, mwen di paj mwen se pam, pa rele ak mizik sou li wap pale. Si moun nan li menm li gen paj li, li danse reggae, li bagay, lap met mizik, lap fè pwomosyon pou atis yo, sa e pwoblèm pal. Men mwen, mwen pa vin fè pwomosyon. M kap vin ap pede fè live, fè live, epi atis ap pede di, di Facebook pran views voye ba li, pran views voye ba li. Epi mwen lè, depi Facebook ap pede di m non pa fè l, non pa fè l, on bon jou yo leve yo retire paj la. Se mwen kap pèdi paske se mwen k bay tout. Depi 2020 m ap grandi ti paj la podyab. 2 zan m gen ladan l m ap grandi. Ok, ti pitit mwen an twò piti, se yon timoun lekòl mwen te ka ye, ou konprann? E mwen l enpe difisil pou ta jwenn yon timoun tankou nan laj mwen. Pa egzanp, si w t ap chache yon relasyon, kisa w t ap chèche? M pa tande w non. Mwen te sou live lan, pa m pa gen M pa tande w. M se sèl moun ki pa viv pou fè moun wè anyen anyen. M pa janm viv tankou pou m fè moun wè se mwen ki pi bon. Paske mwen m son moun ki reyèl, mwen viv nan fason pa m, moun ou renmen m, ou renmen m, ou pa renmen m, m pa kyè. Se sèl moun ki pa viv nan tanperaman sa yo. Ok? Ou wè m ap viv tankou m ap voye moute, m ap al pran jak moun vin. Non, m pap fè l paske mwen viv vi pèp. Mande tout medam ki anba live mwen yo, konbyen fwa m konn rele yo, di yo pou yo vin fè bawon lakwa pou mwen. Mwen non, mwen son moun ki reyèl. Pa vin fè m lalwa nan paj mwen. Pa ka la, m pa konnen, 92 mil moun. Granmoun. Ou pa menm abòne avè m menm. Ok, ti pitit. A kiyès w ap viv? W ap viv avèk manman w? Avèk paran w? W ap viv avèk paran w? Ou pa tande m cheri? W ap viv avèk paran w? Mwen di w wi, wi. Ou ta sanble ou pa tande m. Ok, di, ok, di mwen kounye an si w bezwen moun, ki jan de moun ou vle? Bon. Mwen menm, si m ta fè yon chwa mwen menm, daprè jan w di an, m ap reponn nan sans ou di l lan. Si m ta fè yon chwa, mwen, bon, m se yon moun ki legliz, bon, pa fòseman ke fò moun nan ta legliz tou. Ok. Tout sa yo. Dakò. 23 an, mwen twouve li trè jèn. Ou se yon timoun lekòl, ou gen ti mennaj lekòl ou. Ki klas w ap fè? Ou fini lekòl deja? Ya, mwen fini. Kisa w ap aprann? M poko ale non, men bon, m swete ale nan Tyòk, oubyen ka, bon, Tyòk la m renmen l, bon, m pa konnen si gon lòt bagay ka vin, ki ka vini alavni, men. Ok, ou fini lekòl, ou pito ale nan Tyòk epi. Ok. Dakò. Dakò, men si toutfwa ta gen yon timoun parèy ou anba live la, m panse l ka ekri w, yon timoun 23 an parèy ou, paske w twò jèn, paske imajine w kounye an si w vin tonbe, ou jwenn yon fi, ou vin nan fè pitit, lekòl fini, ou pa bezwen ap al aprann anyen ankò. Avni w deja gache, m panse ke w ap gen ti mennaj lekòl, ti ansyen zanmi. M pa ko, m pa kwè timoun nan se priyorite an, bon. Moun nan li menm li gen avni pa l tou, mwen m gen avni pa m tou devan mwen, okontrè. Li ka pataje ide avè mwen. Pou nou ka akonpli rèv nou, fason nou ta dwe akonpli l lan. Dakò, pa gen pwoblèm. E oh, mèsi chouchou. Kòm ou rele, pou moun ta bezwen ekri w, si ta toutfwa ta gen yon ti jèn parèy ou, èske yon timoun Ayiti ka ekri yon ti jèn parèy ou ki ap viv Ayiti? Bon, m p ap di, m p ap di non, yo ka ekri mwen, m ka, yo ka still toujou ekri m paske m pa inyoran. So, m renmen tout moun, men depi moun nan pa nan sans mwen, m ap tou di l m pa vle sa. So, m pa kite l sou Men èske konsyans mwen. posibilite si w ta gen yon ti mennaj Ayiti pou te ka vwayaje, e paran w t ap kite w fè tout bagay sa, paske si w gen yon mennaj Ayiti, fò w ka al wè l. I know, m pa konnen, men si yo pa vle, m ap tande yo. M pa kwè yo p ap vle tou. Dakò. Alò, si gon ti jèn ki anba live lan k ap swiv, ki wè, nou wè s on timoun li ye, ok? Nou wè s on timoun li ye, nou kapab ekri li. Kòman Facebook ou rele? E se e Robin Love Joseph konsa ke sa li. Robin Love Joseph, se sa Facebook ou. Dakò, mèsi ti cheri. E pòte w byen, e lè w desann anba live lan, pataje l pou Blenda. Epi mete sa, stars pou Blenda, ok? Ok, m ap fè sa. Stars? Kwa? Ou konn voye etwal? M konn voye, wi. Men degaje w si w ka voye, si w ka voye, voye etwal pou Blenda, dakò. Ok. Mèsi chouchou. Bye bye. Bonne chance ti bebe. Mèsi Pierre Charles, mèsi. Gen yon timoun li ye, bon, kidonk, bon, yon timoun ki ka paran, si yon moun entè... Vin chache mennaj, sa li ye timoun. Tout moun ap vin chache mennaj, li vin chache mennaj tou. Marie, kòman w ye cheri? Ou byen rele medam, rele ti medam. Si nou selibatè, rele pou nou jwenn moun pa nou. Nou sipoze rele, nou konnen m pa la pou anpil tan, kidonk si nou parèt se pataje, rele, epi sipòte mwen. Mwen m se yon moun ki kare, mwen pale sa m gen pou m di a. Mwen pa yon moun ki ipokrit. Mwen dat mwen sou Facebook, mwen pa janm voye moute pou okenn atis. M ka renmen yon atis, m pa voye moute pou okenn. Si m gen moun yo mèt pa renmen moun nan, y ap voye moute pou li, y ap di woy entèl ou manti paske yo konnen moun nan gen moun ap swiv li, yo jis ap voye moute. Mwen m se yon moun ki reyèl, m p ap voye moute pou moun pandan m konnen m pa renmen w anndan kè m pou m ap voye moute pou ou, mwen pa konsa. Gason Brezil, fi Brezil rele. Gason Brezil, fi Brezil rele kounye an. Santo Domingo, whatever kote w ye an rele. Ou byen cheri. Hello. Wi, alo, bonswa. Bonswa madam, kòman w ye? Mwen byen wi chouchou. Ki kote w ap swiv mwen, kòman w rele? Non pa m se Jimmy, sa fè twazyèm fwa m rele nan show a. Mwen m pa konn Toujou ap rele. si se yon gason. Di m. Ah, genlè se bon, genlè se bonè a kò ki fè w pa wè m byen. Ou bliye, sa fè twazyèm fwa m rele, m ap kontwole byen. Sa e Jimmy, yon fi oswa yon gason chouchou? Gason. Mwen menm. M pa gen pwoblèm non, fi, moun ki tankou gason ki transfòme an fi ka rele mwen, wè lakay mwen. Non, gason, gason m ye. Ou pa wè men, sa se gason m ye. Non, ou ka konsa, ou ka tout fò, ou pa renmen stil sa, w chanje, w vin an fi. Tout moun ka byenvni lakay mwen. Pafwa m te gen de moun ki te, ki transfòme an fi, ki te nan live lan, konprann? Non, non cheri, Bondye, bon, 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 Bondye te fè m gason e m ap mouri an gason, m p ap janm transfòme fanm. Mesye, m wè yo te rele, mwen rekonèt yo, mwen konnen sa yo ye. Yo rele, malgre yo rele, yo di se fi, se fi yo bezwen, epoutan non, se pa fi yo bezwen. Ou konprann? Tèt chaje. Yeah. Mwen m pa gen pwoblèm avèk sa, pou si yon moun te ka wont pou rele, mwen pa gen pwoblèm ditou, ditou avèk sa, avèk moun ni fi ni gason ki nan, ki chanj, ki fè wout sa. Fi li ye, baz. Non, li pa fi, se yon gason li ye. Bonsoir, chérie. Linda, Linda, m toujou ap swiv, m toujou ap swiv live la, menm si m pa rele, men m toujou anba live lan. Depi ke ou wè m vini sot travay, m toujou branche, m ap tande tout sa ke w ap di, tout moun k ap fè kòmantè, m ap li tout, ou konprann? Dakò. Yeah. Ok. Yeah, li sanble l gen vizaj fi, li sanble gen lè on ti fi l t ap ye. Yo leve manman l nan dòmi. Petèt sa e, e gason m ye. Pa konn fè moun di w sa deja? Yeah, anpil moun, anpil moun kote m ap travay la di kilè se fi ke m t ap ye. Ok? Paske se pa mwen menm ki Se pa sèl mwen menm ki di m sa. Bon, anpil moun kote m ap travay la toujou ap di m sa. Yo di, oh, Jimmy, ou sanble avè fi. Wè, yeah, ou gen menm, ou gen 60 pousan feminen nan ou, wi. E poutan, m pa menm. Son bagay, e vre. Menm re, yeah, e pou... Mande po bouch li. Yeah, ou gen 60 pousan feminen nan ou. Genlè e fason m ki konsa ye. Epi se sèl bagay ke m pa ka wè kòmsi lè yon moun nan stil fi, epi l ap transfòme an stil gason, oubyen moun nan nan stil gason, l ap transfòme an stil fi. Epi se mesye ki enpak la fèt sou wi. Si moun sa yo rankontre avè w, y ap konnen se sa w ye wi. Sa poko rive. Menm pou blag yo pa ka di. Menm pou blag yo pa ka di yon bagay konsa. Sa poko rive w yon mesye, yon mesye madanm rive sou ou. Bon, yon sèl fwa ke pandan ke, epi lè sa ke m te ale New York, pandan ke m rive New York, epi m wè yon mesye ki rele m, m pa menm panse se avè m ke l ap pale menm. Epi menm kote a, li kanpe epi m al kote l, epi l ap di m konsa e stil mwen l renmen, li renmen wè m bagay, jan ke m ap mache bagay, kòman m ta fè gen nimewo m. Oh, ou pase dèyè tou lè w ap mache ou fè ti bwòdò lè w ap mache. Non, pou jan ke m ye a, kounye a m di konsa, kisa l di m, li di sa ke m tande l di m nan. Men m pa ka ba l repons lè a m te premye ale New York. M te pè paske se nan yon peyi ki gen lwa, men si se tankou se Bahamas li te ye, m t ap fè l, m pa kache di w, li t ap jwenn ansanm avè m. Paske moun sa yo, bon, kote yo pase, menm pase m pa pase la. Ah, lè sa w te premye al New York, ou pa t konnen kòman way yo te ye? M pa t konnen. Men sa vle di, se koze mesye an te koze avè w? Sou koze l te vin ye. On gason, wi, ki sou moun konsa. Ok. Ok. Sa vle di ke m di w sa, ou gen anpil efè a sou ou, nan kadans ou, jan w gade, bouch ou. Wi, wè. Bon, gen menm moun nan travay mwen di m sa, yo di ke m sanble ansanm avèk, m sanble avèk fi. Ok. Sitou genlè e cheve yo tou, m pa konnen, genlè m pral koupe cheve yo. Gade, w ap mòde po bouch ou, jan w vire zye w, jan w kenbe kou w. Tankou se yon. Ebyen, bon, m pa konnen, genlè Bondye ki fè m konsa. Dakò. Sa vle di mwen m panse ke sa w te ye, kidonk ou di m. Non, gason m ye. Se fanm mwen menm, m pa renmen gason. Non, paske yè m te wè 2 mesye ki rele la, m konnen sa yo ye, epi yo wont, y ap di se fi yo bezwen, epoutan se gason yo renmen. Marie Franck, Marie Franck, m pa kwè w ap retire cheve yo non. Ok. Sa pa enpeche w jwenn medam yo tou, fi a pè, l ap konnen se sa w ye. Dakò. Kòman w rele ankò chouchou? Yeah. Kijan w rele? M rele Jimmy ye. Jimmy? Ki kote Jimmy ye? Just, m ap viv Nassau, Bahamas la. Ok, Bahamas. M te gen anpil followers Bahamas lontan. M wè yo disparèt, m pa janm wè yo. M te gen anpil moun. Byen, si ou pa tande yo ankò, gen lè y ale. Ah, yo konn ale tou? Non, e sou paj la. Ah, e nan peyi san chapo. Non, yo te anpil, m te konn gen anpil moun, e kote ankò, lòt kote, kòman rele ankò? Ah, Grand Torque, m te gen anpil, anpil, anpil abòne sa m te premye gen lontan. Bon, m rete m pa janm tande moun sa ankò sou paj la. Abòne yo toujou la, men m pa wè. Liknè Elisias, m gen berejèn, ok? Bon, si w ta wè berejèn nan men m, w ap kouri, ok? Talè chouchou, alo? Alo, Blenda? Wi. Marvin. Pa jwe misye tande, misye yon nèg mwen konèt lontan, yon gason l ap viv nan kay, masisi misye ye. Di w pa gen cho manje fèy la. Kote l rete? Se vre. Si m te ka rele nan show a, m tap pale, m tap fè misye wè m. Gen nèg mwen konèt byen, pa okipe l. Ki kote l rete? M pral sòti la, m ap tann. Ki kote l rete? Mezanmi, oh, mezanmi, pa fè bagay sa yo non. Moun nan di l rekonèt. Moun sa genlè twonpe. Bon, m pa konnen. Bon, m tande vwa moun nan di l rekonèt mwen, men m pa konnen. Retounen rele l ankò, mande l ki jan de moun mwen ye. Ki rele Morvens? Ki moun ki rele Morvens? No, menm moun sa ke m pa gen nan travay mwen. M pa gen non moun sa nan travay kote m ye. M pa konnen moun sa. Moun nan gen dwa ap rele pou l ranse tou. Ok, Johnny, ou rele Johnny, se sa? Jimmy. Jimmy? Ki laj Jimmy? M gen 26 an. Ok. Ou gen 26 an. Ki jan de relasyon Jimmy ap chèche? Jimmy, poukisa w ap mete, poukisa Jimmy, Jimmy, poukisa? Jimmy, pou ki rezon? Kòman koze? On lòt Jimmy k ap fache anba live lan, k ap mete ti bout tonton fache. Alò, chéri. Ou on lòt Jimmy m wè k fache anba live lan. Wi, mwen m rele w apa, wi. Men w ka rele, wi. Non, li, m pa konn si l la non, m pa wè l non. Ah, ok, li pa la non. Ebyen, ok, cheri, ou konnen m nan live lan, dakò? Ok, bon, men, mesye a di l rekonèt ou, m pa konnen, menm on Jimmy, on Jimmy k ap pede mete emoji fache anba live lan. Dakò, chouchou, ki jan de relasyon w anvizaje, mon amour? Pa rele m sou live lan, pa rele m silvouplè nan telefòn, pa rele m, pa rele m silvouplè, mèsi. Pa rele m sou live lan, mèsi. Wi, chouchou. Ki jan de relasyon w anvizaje? Jis m ap chache yon relasyon e jès yon moun ke pou m viv paske m a laj de 26 ans. M poko gen moun nan vi m. M te gen yon relasyon deja, men sa vin rive li pa mache, ou konprann. Bon, nou jis fè wout nou, men moun nan se Ayiti ke l te ye. Men m te gentan gen yon timoun ansanm avè dam nan. Ok, ou te gentan gen yon timoun avè l pandan l Ayiti, men èske ou te pati kite li, osinon se pandan w lòt bò an, w al Ayiti, nou te rankontre epi timoun nan te fèt? Non, pandan ke m te Ayiti, epi nou te toujou ansanm, m vin isit, epi nou te toujou ansanm, epi li t ap fòse m pou m te fè l vini Nassau, Bahamas. Epi m pa t deside fè l vini paske peyi Bahamas se yon peyi ki di, epi lè a tou m pa t ko gen papye, m pa t ko deside fè l vini, epi li pa vle, rete tann mwen, li te jis leve epi l al fè wout li Chili. Epi sa vin rive, epi sa vin kanpe nan wout. Ok? Oh, ok. Kidonk, Men depi lè a, m toujou pou kont mwen. Ok? Ou toujou viv pou kont ou? Yeah. Ok. Ann di mande w Vilane kisa w pote pou nou. Vilane chita dwat nan live lan silvouplè. Ok. Kidonk kounye a la, si w ta jwenn yon relasyon long distans li pa pwoblèm pou ou? Bon, li pa pwoblèm pou mwen non, men sof ke, sof Ayiti, Sendomeng. Ok, sof Ayiti, Sendomeng. M pa nan kòm sof Ayiti, sof Ayiti oubyen, sof Ayiti, Sendomeng. M pa nan relasyon Ayiti, Sendomeng, paske m pa prale kote sa yo. Oh, ou pa bezwen relasyon Sendomeng, se sa? Non, Ayiti, Sendomeng, no, paske m pa prale kote sa yo. Dakò, sa vle di si moun nan yon lòt kote ou pa gen pwoblèm, men Ayiti, Sendomeng ou pa ladan. Si Chili, Brezil, Chili, Brezil. Bon, i mèt Chili, Brezil, USA, ok, m pa gen kote pou, m pa gen pwoblèm pou kote sa yo. Men Ayiti, Sendomeng, Ayiti se peyi m, se vre, men i p ap fasil pou m ale. Kidonk, èske w ka ale New York si w ta jwenn yon zanmi New York? Èske w ka ale New York? Oh, M gen viza, m ka vwayaje lè m vle. Ok. Yon moun nan ki laj? Ki laj ou te di m ou gen ankò, Johnny? M gen 26 an. Wi, 26 an. Yon moun nan ki laj ou ta renmen rankontre, John? Jis, moun nan pou, moun ke m ta renmen rankontre an, fò l ta pi gran pase m. Fò l ta nan 30 a kontinye. Oh, fòk moun nan ta nan 30 a kontinye, moun nan ta renmen jwenn nan? Yeah. Poukisa tout gason ki rele ap mande fi ki pi gran pase yo? Èske sa gen yon sekrè ladan l? Bon, ou konnen jèn yo jounen jodi an, avèk moun ki nan laj avanse yo, se bagay ki defren. Ou konprann? Yo pa panse menm jan an. Paske jèn jounen jodi a pa gen anyen nan tèt yo. Men lè moun nan kòmanse nan yon laj oubyen li te gentan pase yon vi deja, gen yon seri de bagay li gentan konnen yo e l ap pran tèt li, gen yon seri de erè ke li p ap janm arive fè paske li gentan konnen li te pase yon lavi deja. Dakò. E pandan ke m ap pale ansanm avè w la, m pa bezwen jèn. Bon, menm si ke m jwenn yon fi ki gen 40 an, m ap pran l. Waw! Yeah, m pa bezwen jèn. Sa se konviksyon m. Dakò. M konprann. Yeah. Moun ki kote w ye Ayiti? Mwen soti Gonayiv. Ok, moun Gonayiv. Son gason l ye timoun, se pa fi li ye timoun. Gason l ye. Moun yo konn se fi w ye. Se gason m ye. Yo ka panse kilè se fi m ye. Se gason m ye, ok? Se fason w pale a. Se apèn vini, hey, se apèn vini sot travay, apèn fin benyen. Nou wè m? Se gason m ye. M just chita, m just chita, m nan TV, m ap watch TV, ok? Dakò, avèk kiyès k abite? Se gason m ye. Se pou kont ou nan kay ou? Mhm, pou kont mwen nan kay mwen. Dakò. Konbyen tan w gen w ap viv Bahamas? Bon, apèn m gen 5 an Bahamas la. Dakò. Mezanmi moun yo, mete etwal anba live la, n a fè pi byen tande. Se gason li ye timoun, li bezwen moun pou l mete nan vi li, timoun. Kidonk, yon moun ki enterese avè l. Ou ka wè, ou pa konn wè konn gen fi ki gen stil gason, ki gen san gason. Kidonk, li kapab gen. Men trè byento la m gen pou m kite Bahamas kanmenm, ok? W ap kite Bahamas ou prale rete Etazini? Mhm, trè byento. M kwè m ka fè sa petèt oktòb yo la. Ok. Kidonk, si w ta jwenn yon moun ki ap viv Etazini, li p ap twò pwoblèm pou ou paske ou deja. Li mèt Brezil, li mèt Brezil, li mèt Chili. Oh, li mèt Brezil, li mèt Chili. Pou sa w pa Li mèt Brezil, li mèt Chili. Kounya si w te vle Sendomeng avèk Ayiti la. Li mèt US, li mèt USA tou. Sendomeng Ayiti la, kounya m te lage yon bèl ti bebe nan men w la. Paske m gen anpil sou telefòn mwen la, ti medam Ayiti, ti medam, se bèl ti bagay pou timoun byen fòme, byen prepare. Yon moun ki bezwen yon timoun ki ap viv Ayiti, bezwen bon timoun fòme, prepare, ou jis ekri. Yon timoun ki Sendomeng tou, mwen gen bon timoun ki nan inivèsite. Non, paske m pa prale, paske m pa prale, paske m pa vle kòmsi al ba ou, ou ta fin fè m rankont ansanm avè moun nan, epi al ba l manti, ba l bèl espwa, di m ap vini, epoutan m konnen m pa vini, mare pye l mete la, epoutan li te ka jwenn yon moun, ou konprann, viv ansanm avè l nan tan ke m ap fè l pèdi an. M pa ka fè yon bagay konsa. Waw, m konprann. Ok, m pa ka fè yon bagay konsa. Paske m gentan konnen ke m pa prale. E sa fè m fè tout mwayen posib, ou wè malgre m gen pitit mwen Ayiti, chak mwayen, chak vakans m toujou fè l vini, paske m konnen ke m pa prale, m toujou fè l vini chak vakans, vin fè vakans avè m, annapre lè lekòl li tounen bak. Dakò. Se sa. Yeah. Kidonk, se sa mezanmi, yon moun ki enterese. Ki moun ki di m kon, ah, Andy, Andy si w vle m mache, m ka mache, ok? M pa masisi. Mezanmi se Pa okipe yo non mwen menm e joure yap joure m la ou pa okipe yo konsa yo ye wi. Yap joure anba live la. Non m pa kyè de yo, ou konnen, ou konnen yo toujou kòmsi fò moun nan, fò moun nan fè kòmantè tou, m pa fache pou sa ou konprann. M ap li kòmantè yo. M pa okipe yo. Dakò. Kidonk moun yo, bon, m pa konnen. Gen anpil fi k ap pran pou la, gen anpil moun k ap pran sa ki vle pale, pale, kite yo pale, epi se tou. Bon, se ou menm ki konnen tèt ou, se ou menm ki konnen ki sa w ye. Yon moun, ou pa ka defini yon moun pandan ou pa konnen kiyès moun nan ye. Se 3 moun ki konnen m. Premyeman, e Bondye k konnen m. Dezyèmman, mwen k konn tèt mwen. Twazyèmman, e Satan k konnen m. Non, se 3, tout moun. Tout moun, se 3 moun ki konnen w. Premyèman, se Bondye ki konnen moun nan. Dezyèmman, se li ki konn tèt li. Twazyèmman, e Satan ki konnen l. Satan konnen tout sa w ap fè. Yeah, se konsa l ye. Satan konnen tout sa w ap fè. Ki koze sa? Yeah, oh, Satan, yeah, se yon bèt ki rizyèz li ye. Li konnen. Wè, Satan, si w ap bay manti la, l deja e manti w ap bay. Èske nou konprann? Yeah, se sa. Woy, men jèn nan deja l pa vle rete. M ap mete l atè wi mwen. Yo ka. Oh, tout bagay gaye. Moun Ayiti pa renmen, moun Ayiti pa renmen masisi. Ok, nou pa renmen masisi, li pa di ete sal te eti. Moun ki kote w ye Ayiti mesye? Bon, dam sa, èske ou pa renmen dam sa ki bò kote w la? E pitit Bondye li ye, m pa ka di, m pa ka di m pa renmen l. Ok, li menm li pa ka di l pa renmen m, paske nou toulède nou se pitit Bondye. Pitit Bondye, nou ka wi. Yeah, bon, se yon bèl dam. Ok? M pa ka di ke m pa renmen l. Pa okipe Blenda tande. Pa okipe Blenda, sa w vin regle la? Ou vin fè chouerav la? Ebyen chouchou. Konn sa vin leye nèg, leye. Yap kouri pou yo di sa. Etwal anba live lan tande timoun na fè pi byen. Oh gad on koze men fanm kreyòl nou an la wi timoun nou tap mande pou li men li. Nou tap mande pou fanm kreyòl men li. Ok se sa chouchou bon kidonk nou pap pede kenbe w anpil nap fè on ti kite w la pou n wè si yon fi pale ki jan de fi w renmen epi si yon fi entèrese avè w paske nòmalman konnen nan lavi an tout moun pa ka renmen w le jou ke w ta wè tout moun renmen w ou mèt konnen bagay gon bagay ki pa mache nan ou menm. Mwen Ban m di w sa, ban m di w yon bagay, yon egzanp. Tout moun, tout moun pa ka renmen w. Yon egzanp, si w ap fè yon maryaj, 100 moun vini nan maryaj lan. Epi, ou bay 99 manje. Grenn nan ou pa bay manje a, l ap pale w mal kanmenm. L ap di w ou pa t fè bon maryaj, ou sesi, ou se lotbò. Ok? M pa ka bay tèt mwen pwoblèm pou moun ap di m masisi. Mwen menm m konnen ke m pa masisi, m se yon gason. Ok? Poukisa pou m di, poukisa ke m ap bay tèt mwen pwoblèm si y ap di m masisi? Se di nou kareman ou vle retire l anba. Yeah, m pa ka fache pou sa. Ok, se mwen ki konn tèt mwen. Ok. Dakò. E, yon moun, pale di medam yo, yon moun ki enterese avè w, mèt fon ti pale, epi m pral lache w pou ale, pou nou pran lòt moun. Rele, silvouplè. Rele. Mwen, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ansanm avè w adan fi an. Men fi ke m bezwen nan vi m nan, just, se yon moun ki respekte moun, e respekte tèt li tou. Premyèman, li gen krentif pou Bondye, li respekte tèt li, li respekte moun. Epi tou, yon fi tou ki sosye de travay. Yon moun konsa ke m bezwen. Ok, yon moun ki renmen travay. Non, m pa nan, non, fòk moun nan ka travay. Si l pa jwenn, li pa jwenn. Men, se pa yon moun kòmsi ou panse ke m ap ansanm avè l, epi li chita kòmsi li jwenn travay li pa vle travay. No, pa gen bagay konsa. Paske n ap viv nan 21èm syèk, paske de jou an jou bagay y ap pi di. Mwen menm m s on jèn, m gon direksyon pou m bay vi m. Moun ke m bezwen pou vin nan vi m nan, fò l ka ede m panse. Lè m fèb, fòk li ka remonte m. Li menm, li menm tou, si l fèb, fò m ka remonte l tou. Ok. Pa gen kesyon, gen plezi a gen lè l, men Se pa kesyon, se pa kesyon kòmsi semèn nan pote 7 jou, 7 jou a se plezi. Fanm kreyòl, mèsi cheri. Fanm kreyòl aktive pou 4 semèn etwal pou mwa. Oh my God! Mèsi fanm kreyòl. Se jan de fi sa, se jan de fi sa yo ke m ap chèche. Yeah, men gen moun. Ok, se tout. Wi, gen moun ki pa konprann bagay yo nan sans. Yon moun ki prè rele, rele, yon fi ki enterese rele. Mesye an se gason li ye, li gen se di, li pinga nou retire l la. Li se yon gason. Non, m pa fyè de sa. Li jouk love cheve li, epi se yon gason. Se sa, simaye etwal anba live lan, tout moun fè menm jan avèk Fanm Kreyòl aktive gwoup etwal ou pou ka vin fè pati nan team dous lan. Etwal, M pa konnen. Meta, Meta ap voye si m te ka voye foto, si m te ka voye foto, m t ap voye foto m ba yo pou yo wè. Pou yo tout te wè si se fi m ye. Aprè live la, ou ka mete foto nan kòmantè nan kenpòt lòt videyo. Wi, ou ka, aprè live la, ou ka mete yon foto, ou ka di konsa, men mwen n ap di ki fi an, men mwen se gason mwen ye. Yeah, se gason. Ebyen, m ap fè sa. Ok, nenpòt moun ki vle, ki enterese avè m, just, Lè w desann pataje live. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M toujou la. Ok. Dakò, chouchou. Non Facebook mwen se Etienne Pourtant. Nenpòt moun ki deside an. Dakò. Tout moun, kenpòt moun ki deside, l kapab ekri ou. Pou li al gade nan paj ou, al vizite paj ou pou yo wè kisa w ye, si se yon fi osinon yon gason. Yon fi ki enterese rele, yon fi ki enterese rele. Si w enterese pou li, pa wont de sa moun ap di an. Sonje m di nou pa wont de sa moun ap di a. Ou pa janm konnen lavi konbite se li menm ki fè bonè w, se li menm ki ka mete w sou direksyon ke w ye an. Verite. Aktive gwoup etwal nou timoun. Aktive gwoup etwal nou timoun. Ebyen pa gen pwoblèm. M t ap gade. Se yon plezi, ok. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi. Ok, alright. Mèsi paske w te la. E pa Jimmy sa k t ap voye ti tonton fache a, m pran l pou m ka mande l poukisa l rele nan live lan. Li t ap mete yon bann ti tonton fache. Ebyen, ok. Dakò, chouchou. Ou an pa ka desann? Alright. Li gen rezon desann. Rele medam yo, poukisa nou pè ekran? Nou pa bezwen pè ekran timoun, rele, live lan se live ou li ye, ou byenvni. Yon sèl bagay mwen gen, mwen kare, mwen pa renmen moun derespekte m, depi w derespekte m, m ap wè, m ap pale ansanm avè w pou Bondye kontan, mwen pa renmen moun derespekte m. Mwen jis pa renmen moun derespekte m. Gédéon mon amour. Sa w pote pou mwen, rele Gédéon. La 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 la. Jimmy sa, Jimmy sa. Reveni lonje vizaj li nan fenèt la. Sa w gen? Ay Gédéon m ye, mwen pa menm tande sa m di a ou gade m mal. Mwen pap tounen, no, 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 no. No, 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 no. Mwen pap tounen. Li sanble ak manbo, men vin fè chandèl nou si nou wè l sanble a manbo. Jan n renmen manbo. M limen wi, 350, m pa limen chè non, 357 pyès. 357 goud ou fè chandèl ou yo? Yeah. Se pwomosyon manbo al vin fè la, e manbo l ye wi timoun. 357 pyès. E pwomosyon manbo li vin fè la. 4 3 8 8 12 46 68. Se manbo li ye timoun nou menm ki anvi fè chandèl nou rele timoun rele, rele, rele. Rele pou n fè chandèl nou se la. Ou gen pwoblèm nan antouraj ou, gen pwoblèm nan relasyon ou, mwen m ka ranje sa. Wi. Bonswa chouchou. Parèt chita non mon amour. Men mesye a pè manbo a. Wi li serye timoun manbo li ye. Nou pat konnen sa? Ah bon, nou pat konnen sa. Si nou pat konnen li te manbo. Si m ka rele w, m ka rele w wi chouchou, men m chache w la pou m rele w. Fanm sa lèd, fanm sa Pa reponn kòmantè yo silvouplè. Moun ka di sa yo vle epi dan. Fè demann nan silvouplè, fè demann apèl la medam ki bezwen rele fè demann. M pa konnen Facebook prale kite m pran moun. Paske m pa wè kòmantè yo nan ekran m nan. Atan. E pou live la ye la, wa mete maten. An y ap joure m la m pral li kòmantè yo pou m ka bloke yo kite w cheri mèsi kòkòt. M ap bloke yo pou m konn sa yo vin fè la. Wi m ap konn sa, m ap konn sa yo vin fè la. Se joure yo vin joure, kite yo joure non, kite yo fè makak. Kite yo fè madigra. N ap kite yo fè madigra la, kite yo joujou. Si w konnen rad sa kòman m ye la, l ap plede moute sou mwen, moute, moute, moute sou mwen. L ap met tout kò m deyò. M te kite youn lakay ou konsa yon jou. Hein? M te kite youn konsa lakay ou yon jou. Ki konsa? Sak sou ou a. E pa sa w te kite lakay mwen an sè m. Oh. M pa janm pran l. Ou mete nan vèvè. Konsa k sou mwen wi. Wi. La vida del mundo. Men fi a wè rad mwen sou mwen mezanmi, men l di mi te kite yon rad konsa lakay mwen wi. Pa m nan pa t gwo konsa men. Hein? Pa m nan pa t gwo konsa, lè m ta al nan fèt la. E 3 rad konsa, m gen youn ki a bretèl, ki gon desen devan konsa. Men fi a vin reklame rad, rad, rad mwen sou li. Dakò, rele, si nou pa rele, m ap rale. Rele, mete etwal, pataje timoun. E, ou pa wè nèg Queen Milou rele. Queen Milou rele, Queen, Queen Milou non, Melou. Queen Melou rele, Queen Melou, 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 Queen Melou. Wè tan, ki konbyen tan m gen la? Linda mwen tap swiv ou TikTok. Fò nèg la pale avèm anvan, depi nèg la pale avèm map tou prann. Si moun nan pa pale avèm m pa ka gentan prann konsa, fò moun nan pale avèm anvan. Ok, si nou pa rele m ale, si nou pa rele m deja free. M deja free. Rele, rele, mete etwal, fè l fè 2000 etwal epi. Rele, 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 can you send the stars please? E moun sa se le satan des diables. Le satan del diable. Ou pa ka rele ti cheri. W ap wè 3 ti pwen mov. Sou 3 ti Sou 3 ti pwen mov yo. Sou 3 Denise. Sou 3 ti pwen mov yo, w ap apiye bò kote etwal la, gen 3 ti pwen mov. Epi w ap apiye sou 3 ti pwen mov. Te m montre nou. Ou wè bò etwal la, li gen 3 ti pwen mov ladan. Ou wè 3 ti pwen yo? W ap apiye sou 3 ti pwen sa yo, epi W ap apiye sou 3 ti pwen sa yo epi w ap wè l di w kote pou voye etwal, kote pou fè demann, kote pou ban mwen sipò. Pa bliye sipò, lè w antre anndan li, ba mwen yon sipò, ok? Ban mwen yon sipò, yon fason pou kapab kenbe m vivan, menm ke lèzòm ap kraze m avèk bouch yo, y ap lage m atè, y ap lage wòch sou do m avèk sèl bouch yo pou m kapab rete fèm la. Kidonk, sipòte Blenda. Kidonk, sipòte. Mackenson, kote ou? Èske w te retounen Chili depi w depòte a m pa janm wè w. Nèg ak bab la. Depi w te tounen Chili a m pa janm wè w. Depi w te depòte Chili m pa janm wè w tounen ankò nan game nan. Alo? Sonje m di yon moun ki gen son pa rele silvouplè. Pou mwen menm mwen wè sa se desepsyon li ye. Yon moun ka pa konprann sa son desepsyon. Pou mwen sa se yon desepsyon. Mizik la lwen m cheri. Cheri, fòk ou pa Mizik la pa pre m. L ap rantre lan live lan, mon amour. Mizik la pa pre m. Mèsi, ebyen ok, mèsi. Kite, kite. M ap bloke tout chat talè. Pita m ap bloke tout. Dayè moun sa yo pran y ap fè. Tout Facebook ka rele, chouchou. Tout Facebook ka rele. M ap, e, ben, e, Fanm kreyòl, m ap bloke tout talè. Kite w. Talè la, lè m fini la, m pral chita la, m bloke yo youn pa youn. Yo pap ka vin joure ankò. After show no Jacques Devou, m pral dòmi. Bon fi ap dòmi sou live nan. Kite yo, fanm kreyòl, kite yo joure. Mwen vle nou konnen, Ayisyen, depi ou pa blan, depi ou pa vin di yo gen milyon sou Facebook lan, ou pa bon. Ou wè Jimmy Danger di yo li gen chanm 16 ki plen lajan, al swiv yo anba live Jimmy Danger pou wè. Paske Jimmy Danger wè se grimas nou ye, li fè nou fè grimas. Depi ou pa di yo konsa, ou gen pil lajan sere la, men kote ou gen kòb la, e ou pa gen valè avè yo. Paske Ayisyen, tankou lè yon moun di l gen kòb, yo santi tankou se papa yo moun nan ye, se manman yo li ye. Lè yon moun di yo li rich, menm ke moun nan, nan zye yo, yo konnen, nan bon sans yo, men, oh, m pral pale avèk yon moun, m ap pale de entèl paske li di l gen kòb. Nou renmen sa, nou renmen moun ap di nou vye bagay. Gon bann moun ki sou Facebook, se nou menm ki fè yo chanje mantalite. M t ap sonje Jimmy Danger te di konsa li te sou Facebook lan lontan. Yo pa janm vin gade l. Lè l wè kòman li brase Facebook la, l wè kòman bagay la ye. Ok, kounye a li aktive yon lòt fason pou nou. Paske se sa nou renmen. Se sa ke nou renmen pou moun ap di nou bagay. Si nou vle m ka vire l pou nou, mwen ka ba nou sa nou vle a. Paske mwen m se yon moun mwen ye tou. Se pa aprann m pral aprann li pou m fè l. Ok? M pa pral aprann li pou m fè l, mwen ka vire l epi Jimmy m ba nou sa jourele, nou Jimmy, bezwen. sa mèt ti tonton fache a jourele l. M pap rele l, sa l ap gen l ap met ti tonton fache la, l ap vin joure lan live lan. Pou m pran l pou l. Nou renmen pou moun ap ba nou sa ki pa sa, ebyen m ap ba nou. M ap ba nou sa nou bezwen an. Al dòmi. Bye bye. Fatige m. Rose pran apèl la, Rose. Rose Charles. Roseline Charles pran apèl la. Apiye sou 3 ti pwen mov yo fè demann nan timoun. Apiye sou 3 ti pwen mov yo fè demann nan silvouplè. Apiye sou 3 ti pwen mov ki nan live lan fè demann nan. Fò m pale twòp, tout moun ap di m rele yo, yo pa fè demann nan. Lè w wè telefòn nan sone, se ou k pou pase men w pou pran li, mwen pral fè w pran li. Mackenson di, Mackenly, tou rele. Maken ki? Mackenly. Kòman nou rele? Kounye a m dòmi, l ap ekri m. Kiyès ki pa dòmi an? Jamayik la, mwen l ap voye mesaj ban mwen.